Bon, mwen rekòmanse live la, je sais pas pourquoi. Ils ont dit que pa t gen son, donk m espere gen son kounye a. Epi m te gentan 2000 konbyen moun, oh Jesus Christ. Let's see. Ok. Lè, èske yo di ke m pa konn fè featuring avèk atis ki pa koni? Timèt, tout moun mwen fè featuring avèk, se moun ki mande m fè featuring. Menm sou albòm pa m, dezyèm albòm mwen, se moun ki mande m fè featuring. E lè yo mande m fè featuring, mwen pwomote mizik lan tankou se te mizik pa m. Mwen fè featuring avèk tout atis ki mande m fè featuring. M poko janm pratikman di yon atis non. Donk, lè yo di konsa ke Rutshelle pa, se tèt li sèlman l wè, Rutshelle pa ede moun, m bezwen konnen kisa yo vle di, èske se ekonomikman, èske se Rutshelle pa poste atis, men m pa janm jwenn atis pataje mizik mwen lè m ap soti albòm mwen. Se mwen ki toujou fè sa pou yo. Donk, m pa konnen de kisa y ap pale vrèman lè yo di Rutshelle pa pwomote atis, Rutshelle pa, m pa konnen. Kite mwen ti pi presi. Tout moun ke mwen fè featuring avè yo, ou mèt di tout moun nèt an jeneral ke mwen fè featuring avè yo, se yo ki mande m, e mwen di wi. BIC, Fantom, Richard, e Jackson, DJ Jackson, e Gabel, 2 fwa, e m pa konnen, e tout djaz, tout atis mwen fè featuring avè yo, yo vin kote m, yo mande m fè featuring. Mentnan ou ka mande m fè featuring nan, nan moman m ap travay sou pwojè, m gen dwa di w ke non, li pa pwopis. M fè featuring avèk atis Mandela, li koni? Nou pa tande mwen? Ah. Bon, Rutshelle, ban m di w, ban m di w. Sa se nou menm, sa se pa mwen menm, mezanmi. Just, sou pa, sou sa w genyen an, share e pa nou an, epi that's it. Epi ou tou jere pwoblèm sa. Non, sa se sou Instagram. Ah, ok, ok, ok. Li bon la? Eben, Oh my God. Ann ale non, Rutshelle. It's back. Ok, they say it's back. Ok. Ok. Wè Rutshelle, wè, men son, wè son Rutshelle. Ok, wè, fò tande son. Donk sa vle di ke se pa nou ki te bay pwoblèm son. So, kounye an, di ke mwen pa ede atis, m panse se mechan. M panse se mechan, se jis paske yo bezwen fè yon bagay ki pa menm, yo bezwen kreye yon bagay ki pa egziste. Danola pa fè mizik avè m. Chak fwa l sot yon mizik, mwen pataje mizik li. Konbyen fwa Danola pataje mizik mwen? Je ne sais pas. Oubyen l pa janm fè l. Men menm, depi m renmen bagay la, m ap pataje l. Toby fè mizik, m pataje l. Whatever atis ki fè mizik lan, depi m renmen l, m pataje l. Lè m pataje l sou paj mwen, se sipòte m sipòte atis, wi. Ok, wè. Non, se pa sa. Lè m featuring avèk yon atis, se sipòte m sipòte w. Donk, m vrèman pa konn de kisa yo pale lè yo di ke Rutshelle pa sipòte atis. Kòmsi mwen, m pase kesyon sa paske m panse ke moun ki di l lan, ils savent pas de quoi ils parlent. Ok. Ok, ann kontinye Ti Lion. E next question. Non, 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 ou te gon kesyon ou te di ou rezève. Bon, mwen menm, ok. Mentnan, kesyon di yo. Mentnan, Rutshelle, anpil moun di tou pa rapò avèk challenge ki gen la kounye a, piske anpil medam ap, jan yo konnen anpil medam ap parèt la, e anpil moun di ke sa pa twò fè w plezi. Oh! Alò, Rutshelle, se de bagay ou tande moun ap di, yo pa oblije gen rezon. Yo pa oblije gen rezon, non. Yo pa oblije gen rezon. De fason. Men ki moun moun sa, non, men ki moun, non, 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 non. Ki moun moun sa ye? Fè ti moun nan sezi, wi. Fè ti moun nan sezi, mesye. Men, I mean, ki moun moun sa? Sa son moun ki di sa oubyen kòmsi le public pense que je suis pas contente? Bon, an fèt, des commentaires ki fèt sur les réseaux sociaux, et cetera. Mezanmi, ça c'est une blague. Franchement, c'est une blague. Kòman pou m pa kontan wè ke, paske, ban m di w, pil medam sa yo k ap vini an, se fòs ke y ap ban mwen tou. Ok. Paske m pa ta ka rete pou kont mwen, pou m ap fè travay, pou m ap goumen ak tout moun chak jou pou kont mwen. Non. M pa ka jwe tout kote, non. Si m Fort Lauderdale, fò gen Felicia New York. Fò gen Queen Bee Orlando. Fò gen Bedjine New Jersey. Paske Rutshelle pa ka all over places. M pa ka tout kote an menm tan. Donk, kòman pou m pa kontan? Sa pa menm fè sans, sa pa menm sonnen byen nan zòrèy mwen. Rutshelle, kounye a, jodi a, antan n ap pale la. Rutshelle, antan n ap pale la, ki fas a fas ki t ap pi di pou ou? M pa kwè gen ki t ap pi di pou mwen, non. Gason kou fanm. Non, men, m pa fin twò konprann kesyon an, Ti Lion. I mean, li vle di ki fas a fas ki t ap di pou mwen an tèm de pèfòmans. Non, non, non. M ap pale de kounye a la, on sware, on òganizatè, bon, ke m pran on egzanp, o aza, o aza. Nou ta di ke Rutshelle fas a Bedjine et Kadilak. Bon, on match-up, ok. On match-up. Ah, sa se on bèl sware. Fas a fas. Yeah. Wi. Yeah. E, ou panse li t ap pi di oubyen pi fasil pou ou ke, non, se jis kòm tout les, kòm, ke on match-up, Rutshelle avèk Tamara Suffren, par exemple? Non, Tamara Suffren, an tèm de pèfòmans, se... Se on egzanp konsa. Non, men non, pa gen anyen. Se jis on sware tankou tout lòt sware. Pa t ap gen youn ki pi di, ou genlè ta renmen sa fèt. Ah, mwen, premyèman, m se on performer. Dezyèmman, m se on businesswoman. So, tout sa ki ka rapòte m Bay kòb la. M ladan. Ok. Ok. Antretan, n ap salye Adolphe ki avèk nou la. Adolphe, kòman w ye? Ado! Ado Janvier! Ado! M gen lontan m pa wè w. M gen lontan m pa wè w. Epi, m wè w wi, lè w vin jwe Boston, ou vin jwe tanbou, m toujou ale. E pa vre, non? Ou ale, ou ale, ou ale, ou pa salye l. Bon, gen de bagay ki gen. Lè w kòmanse, bon, bagay ki isit, frè m. Gen nèg k ap fè sekirite, ki vin fè sekirite a nan jounen an tou razè ou tou grangou. Sa ka rive nan moman m pral salye atis la, l ban m yon kalòt. Li bon. Ou deja konnen granmoun ki pa vle wè m sou nèt la, pou y al koupe ti moso videyo te bat Adolphe Janvier. Gon laj ou rive ou fè espò. Ou fè espò. M toujou ale. Non, men menm si m wè w m ka salye w sou, paske m te, on fwa m t ap jwe Boston, m te wè Ti Mèt, alo Ti Mèt! M te la lè sa. Bon, wè lè sa, e mwen te mennen Ti Mèt. Ado te la. Se Ado, se Ado ki te mennen m. E pa vre. Se Ado ki te mennen m nan sware a. Lè w te rele m, ou te fè m, mwen te vin jwenn ou an. Wi. Se Ado ki te mennen m. Bon, Ti Mèt, Ti Mèt, ou konnen sot Ayiti, pa konn prensip yo pi brav pase m. Mwen menm, m pa monte podyòm. Ti Lion, manadjè m, Francky sot di w konsa ke se tout, se moun yo ki pou pè fas a fas, men se pa mwen menm ki pou pè fas a fas. Wololo! Misye tèlman gon kwayans, son bagay tèt chaje. Manadjè sa raple m lè m te manadjè Rockfam. M ap salye. M ap salye li ka veye anba live la. Se konsa m ap di sa. Paske manadjè pa gen 4 kou. Bon, kite m di moun yo bonswa. E bonswa Rutshelle, m trè kontan wè w. Mèsi. Ou vin pi bèl, se evidan, ou gen plis kòb kounya tou. N ap travay, wi. Wi, pa gen pwoblèm. Donk, monchè, m t ap tande entwodiksyon Ti Lion fè a. Kòm mwen menm, sèl moun mwen genyen kòm kouzen m ki nan mizik, se Julien Janvier. M ap gen pou m envite l nan emisyon an, m fè menm entwodiksyon sa. Mezanmi, m sot sezi pou entwodiksyon. Paske se yon bagay Lionel Guillaume avèk Rutshelle Guillaume. Sa se yon bagay familia ki sot fèt la. Non, m konprann. Lendi pwochen, m ap envite Julien Janvier, li m genyen. Adolphe Janvier pral fè yon pou Julien Janvier. Yeah, yeah, donk, bon, m pa vrèman gen kesyon, men petèt semèn pase a nou pa t ban m chans pou m te di Richie sa. Men kòm mwen jwenn Rutshelle, ban m pran chans pou m di Rutshelle mèsi pou karyè a, e mèsi pou deja pou lonjevite karyè a, e m swete ke, paske li trè jèn, ke l ap rive trè trè lwen. E lavi ban nou Emile Michel, bon, Yolde Rose a yon sèten moman te deside fè yon lòt wout, bon, ki te toujou yon trè bòn wout tou, paske te pèmèt yon pakèt lòt jèn arive monte. Donk mwen konnen l pa fasil. Li pa fasil dan la mezi ou gen anpil advèsite, li pa fasil paske gen de moun k ap di de bagay sou Boone ki yon ti jan trè mechan, paske mwen menm gen de bagay m konn wè de moun ki gen mikwo nan men yo ap di, patikilyèman sou Boone, m konn di tèt mwen, kèt mesye. M gon pitit fi m k ap aprann chante, m di m espere lè l ap aprann chante a, kòm li fèt isi, donk li pa ta tonbe nan HMI la pou sa m tande a di, paske mwen menm, gen de bagay yon nèg ap di sou pitit fi m, e si m kwaze avè w, m ka Will Smith ou. Donk, m pa bezwen, non, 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 Ti Lyon, Ti Lyon, e m panse nou pèdi sa, malerezman. Donk, se pou sa platfòm nan tounen tou. Donk, mèsi paske ou dakò e vini la jodi an. Nou tounen pou petèt pou n di moun yo, paske moun ap pale anpil, e tout moun lage, tout moun ap di sa yo vle. Ok, gon ekip moun ki te konn fè l deja, ki tounen, ki vin la, ki pa vin denigre fanm, ki pa vin denigre gason, ki pa vin bat bravo paske yon bal yon atis pa fè moun. E nou konnen jan kòb k ap pèdi. Donk, mwen te vle di w mèsi pou karyè a. M swete ke w ap kontinye ban nou bèl mizik. Mèsi. Men m ap Boston, wi. M ap Boston le 16 avril, je crois. E tanbou ankò? Voilà. E la l jwe. Chak fwa madanm sa Boston e la m wè l jwe. E m pa, se sa wi, m pa sonje kote m ap. E Samuel, si w anba live la. Se pou kont ou w ap jwe? Wi, m kwè sa wi. Si se pou kont, si se pou kont ou, se tanbou. Wi, m kwè se tanbou. Tanbou a se tanbou a se pou li li ye, menm si semèn pase a Ti Joe, Ti Joe kraze tanbou a. Wi, yo di m Ti Joe fè lòbèy, wi. Pandan m ap fè lòbèy New York la fè lòbèy lòt bò a. Wi, blan t ap degaje l. Antouka, se sa. Ti Joe pa gen kesyon toujou non, mwen m pa gen kesyon non, m te tèlman kontan wè atis la epi m fè. Jan renmen gen kesyon ki fache, papa. Mwen se, mwen se, mwen pa gen okenn kesyon ki fache aswè a. Non, m ap vini, m ap vini, m fèk kòmanse. Donk, ann kontinye, m fèk parèt la, ann travay. Ban m yon ti chans. Ou konprann? Atis la fèk kontan wè m, kounye a tou mete m fè l fache. Pa bon konsa. Soyez sage. Non men, non men, Ti Lion, pandan Ado sot ap di sa la, youn nan bagay ki vin enteresan avèk Rutshelle, e Rutshelle, e sa se pa flè m ap voye pou ou paske ou la, men e sa m ap di an, m panse ke anpil moun fè remak la, e anpil moun wè jan w grandi tou. E Rutshelle, menm ke w poze Rutshelle kesyon ki fache, Rutshelle ri li menm. Wi. E Rutshelle, e sa, m panse ke. Ti mèt, m te kite sa pou lafen, wi, men m ap di yo. Koute, koute, ban m reponn, ban m reponn sa. Non, men atan, avan w reponn, men sa ti mèt fè yon bon remak la, gon moun k ap chat avè m la, li di, mesye, atis la byen pale wi, jan l te frekan lontan, gade kouman l. Non, non, men, non, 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 non. M toujou menm Rutshelle la. M toujou menm Rutshelle la, depi moun pa derespekte m, m toujou rete menm Rutshelle la. Donk la, se all love, se moun ki trè edike, ki trè konn sa y ap fè a, ki ap poze bon kesyon. Se pa paske kesyon yon ti jan oze, sa vle di ke kesyon pa bon. Of course, fò nou mande m a kiyès mwen pè nan HMI la, paske m anndan yon biznis kote chak moun ap evolye, gen anpil bèl mizik, gen anpil bèl performer. Men m konnen Rutshelle se one of the best performer. So, si m pral jwe live, m pa kwè ke m gen okenn enkyetid pou m, se sèlman repete pou m repete pou m prepare pèfòmans mwen, m pa kwè m gen okenn bagay, m ka reponn kesyon sa yo. Men Rutshelle toujou rete menm Rutshelle la, atansyon. Atansyon. Pa monte sou li mal. Pa monte sou li mal. Pa monte sou li mal. Atansyon. Sa m t ap di mwen menm, nou konnen mwen menm m renmen fè moun ri, men se serye wi. Ou wè, Lè w kòmanse vin gen lajan papa w vin saj anpil wi. Gen nèg ou wè, koute, gen nèg ou wè, bay lòt la kalòt yè swa, sa w ap di la. Gen nèg ou wè sou nèt la, k ap joure moun chak jou, se razè yo razè. Wi, nou pa konn afè yo. Kou yo kòmanse, kou yo gen okipasyon, gen bagay yo pa fè. Non, non, jou yo kòmanse gen lajan, y ap pè fè stwok, yo p ap fache fasil. Ado pa ka lage l konsa non Ado. Ado fè espò Ado, ou pa ka lage l konsa Ado. Toutafè, toutafè. Vas-y Tilio, e ou mèt avanse Tilio. Non, mwen menm sa se genyen, sa m pa konn se, se, Adolphe, si w gen kesyon. Ou fini ak kesyon ki fache yo. Bon, se kounya Rutshelle ap tann kesyon ki fache pou ou. Wi, e kounya pou poze Rutshelle kesyon. Monchè, mine de rien, e, anfèt, lè n ap resevwa yon atis konsa, nou konn fè ti survey pou nou, men pa tèlman gen kesyon ki fache. Se sa m te poze a sèlman, wi, Rutshelle. Sa m etone. M pa panse gen. Non men pa kwè sa, m pa kwè sa Ti Lion, paske mwen m pe, mwen pa yon moun ki, deja m toujou di sa, e mwen gen tout sa m sipoze genyen m gen an, m ap travay pou m kenbe l e pou m gen lòt. Sa vle di ke fè yon featuring jodi avèk yon moun, m panse ke m plis ka ba ou, petèt li petèt 70, 70 30, li 60 40, li pa 50 50. Nan sektè pa m nan. Donk, m fè featuring avèk anpil moun. Gen moun ki di e paske e yo ki te ban m sesi, yo ki te ban m sela, men se m te toujou gen, m te toujou chante byen, m te toujou gen talan, e m te toujou mete mak mwen nan chak grenn mizik. Donk, BIC te wè sa. BIC envite m sou mizik lan, ke m te kontan anpil, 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 anpil fè mizik sa avè l. Anpil lòt atis te wè sa, yo te di ok, Rutshelle ka ba yo sa, yo menm yo ka ba Rutshelle sa, epi se vice versa. Jodi an m fè anpil featuring, m panse m se youn nan atis, oubyen si m pa sèl atis ki fè plis featuring. M featuring a pratikman tout moun. Wi, m kwè ou menm fè yon featuring avèk yon gwoup evanjelik, yon bagay gospel. Bon, se pou m di w m tèlman fè featuring, menm anndan legliz la m antre m fè featuring. Donk, Men pale de eksperyans la, se ou ki te kontakte yo oubyen yo te kontakte w? Koral la? Yo te kontakte m. Ok. Epi wi, byen si ou reponn san ezite. Yeah, se yo ki te kontakte m. Donk, e bagay yo di Rutshelle, se tèt ou sèlman l wè, bagay sa yo. M petèt fokis sou tèt mwen. Paske m panse. Rutshelle, Rutshelle, se Koral Dèg? Koral Dèg, wi, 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 jisteman. Mwen fokis sou tèt mwen paske fò m fokis pou m, pou m, pou m, pou m remèt sa m ap remèt la. Si m pa fokis, si m pase pa la, m p ap, m p ap jwenn rezilta ke mwen bezwen an. But, Ok, men an tèm de pwojè kounye a, Ruth, sa, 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 sou kisa w ap travay la? E m ap travay sou plizyè, sou plizyè pwojè. M gen featuring k ap soti ane sa avèk lòt moun. Kiyès? Enposib, pa egzanp? Jan m t ap di an, Mieux de toi featuring k ap soti ane sa e ane pwochèn si Dieu veut pour les 10 ans de carrière de Rutshelle, m panse ke Rutshelle sipoze soti yon album. E mwen nan studio m ap travay, donk m toujou ap travay kwa. Men, men, Ruth, talè ou te pale de lòt mache yo tou ke ou vreman ap travay sou yo, men nan ki pwen ou ye nan, m ta ka di, Bon, kounye a n ap eseye fè de koneksyon, n ap eseye fè de koneksyon pou n wè kiyès ki ka. Paske m panse kowona pa ede, pa t ede w ditou nan sans sa. Ditou, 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 ditou. 2020 se, men 2021 se te byen kanmenm. Tu vois, m reyisi soti album nan ke m ap travay sou li depi 2019. Anfèt, album nan te sipoze soti an 2019, li pa soti. Lè m pral soti l an 2020, kowona kraze tout vibe. An 2021, m di ke gen kowona, ke pa gen, m ap soti album nan e m rive soti album nan. Èske ou t ap fè yon Bercy, yon Zénith? Wi, n ap travay, wi. N ap travay, wi. W ap wè, wi, lè y ap vini, Kaptenn Dave. M gen mwen. Wi, w ap wè, wi. W ap wè. Donk, yeah, donk, m pa sispann travay. Mwen kontinye ap travay epi pou m wè si m ka bay yon pi bon rezilta a chak fwa. Se sa l ye. Vwala. Trè byen. E nou, m panse ke nou mande Rutshelle tout sa nou te gen pou nou te mande li. Èske, m pa t la, èske nou mande Rutshelle, aprè dènye bagay yo, li pa janm wè Richard Café menm pou yo di bonjou non? Wi, wi, nou te wè nan festival Orlando a. Nou te pale nan festival Orlando a. Bon, bon bagay. Mwen remake, bon, Nou te gade festival Orlando a, nou wè Rutshelle chanpyon. Bon, kounye a l ap fè zòlè, wè, kounye a l ap fè zòlè. Ou pa gen pwoblèm avèk Flev, wi, Flev di l chanpyon, wi, w a degaje w a sa. Oh, Shabba di l chanpyon tou, wi. Oh. Non, nan kisa? Nan festival la? Wi. Wi. Shabba di l chanpyon, wi. Shabba? Bon, lekòl dè fan kounye a la, tout moun 10. Bon, antouka, lekòl dè fan, tout moun 10. Ann ale, ann avanse. Ado. Non, mwen menm, kesyon m ap poze la, nou konnen dèfwa nan karyè, toutolan karyè yon atis, dèfwa yon mizik, yon spektak vin defini lòt direksyon mizikal ke w ka bay tèt ou. E aprè dènye siksè ke w genyen avèk dènye mizik Rete La a, m ap mande m èske ou pral plis konpa ke varyete? Non, ditou, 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 pa ditou. Pa ditou. M pa ka fè sa. M pa ka fè sa. M pa ka fè sa. E sa fè m di tout moun k ap fè konpa, ke te atis fanm oubyen gason, nou pa bezwen enkyete nou, Rutshelle p ap fè wout sa. Nou mèt rete nan sa nou ye an, m ap rete nan sa m ye an. E menm san mizik konpa, m ka kraze yon festival, m ka jwe yon festival, m ka fè tout moun danse nan yon festival san menm mizik konpa. konpa sa y ap fè a. So, yo pa bezwen enkyete yo, m ap rete nan liy pa m. M ap toujou fè mizik varyete. M ap toujou tou fè de melanj de ritm e de stil, afro, on ti konpa tou piti, on ti zouk tou piti, epi vwala. Ok. Trè byen. Ebyen, Rutshelle, mèsi anpil. Ou te reponn Ou ka fè entwodiksyon ankò pou mwen, pou moun Instagram yo, yo pa t tande entwodiksyon. Non, m ap fè fen, m ap fè fen. Non, nou ta renmen tande entwodiksyon an. Guys, entwodiksyon te just ekstraòdinè. Rutshelle, Rutshelle, si w bezwen entwodiksyon an, konn sa w ap fè? E kòm show an ap rete live sou Facebook nou, sou YouTube nou, w ap jis fè moun yo pataje link la, moun yo al gade l. Exactement. Oh, ah, Ti Mèt, m pa sote moun mwen. Non. Non, m pa sote moun mwen, Ti Mèt. Non, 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 men pou n plis serye, n ap voye l pou ou. N ap voye l pou ou. N ap koupe l, n ap voye l pou ou. N ap koupe l, n ap voye l pou ou. Non, serye, Pa bliye gen kouzen w non. Sa, non, men wè, wè, Ruth, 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 si w wè nou pa koupe l voye l pou ou, konn se Guerdy Victorin, paske se Guerdy ki fè bagay sa pou nou. Si w wè videyo sa pa vin jwenn nou, se Guerdy Victorin. N ap voye videyo a pou ou. Non, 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 So, sa vle di bagay la ap dire 1 minit, pase pou nou ban m 1 minit lan la pou m fè moun Instagram yo tande kòman fanmi m ap fè entwodiksyon pou mwen nan yon show. Non, non, ou te ka wè sa, wi. Ti bagay pa ka fè de fwa. M te tèlman kontan wè Ruth la, lè l fè parèt a la plas. Jis 1 minit. Rutshelle, Rutshelle, m ankouraje w. M ankouraje w, m ankouraje w. Non, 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 Rutshelle, wè lè on nèg fèk wè on fi. Ok, sa l di fi a, e pa menm feeling non, lè kounye a. Lè nou abitye. An verite, si se pa Leonel Guillaume m konnen an, l'homme intègre ke m konnen an, m ta panse Rutshelle peye l. Fò nou klè sou sa. Kòm se yon moun m konnen, moun pa ka peye l nan biznis sa, m panse se kè l k ap pale. Non, men l'introduction était, non, l'introduction vraiment, c'était extraordinaire. Premye fwa m gen yon entwodiksyon konsa, menm lè y ap prezante Rutshelle sou yon show, m pa janm jwenn yon entwodiksyon konsa. Bon, bon, kote, Mèsi, Rutshelle. Mèsi, Rutshelle. Se espre l fè tou, wi. Rutshelle, pou l montre, vin wè nou pi souvan. Nou pa bezwen envite w kounye a. Di w ap vin nan platfòm nan tèl lè. Epi se fini. Wi. E konsa wi, l te ye lontan. Se konsa l te ye lontan. M te annik rele Ti Lion, m di m ap pase wi. Exactement. Ebyen, Rutshelle, merci beaucoup. Merci, Et puis, bonne chance. Merci, Do. Merci, Bonne continuation. Donk, m panse ke Rutshelle ap fè chemen ni, e jan m te di a, elle a rendez-vous avec les étoiles. Voilà. Donk, Rutshelle, Wi. Rutshelle, ban m fè w tande sa on moun di. Ki sa w di, Patizan? Alo? M pa t janm di m chanpyon. M pa t janm di m chanpyon. Pèp la di ekip chanpyon. M te. Ah bon. Sa se Shabba. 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 Kote Shabba? Mete Shabba sou liy nan. Shabba, mete Shabba sou liy nan. Shabba, ok, bon, mesye wè si m ka rele Shabba sou Instagram. Shabba pral mete w sou liy nan. Shabba pral mete w sou liy nan. Shabba sa o, Shabba rele, guys, Shabba rele nan emisyon pou l di ke se pèp la ki di l chanpyon. Men ki pèp, paske menm pèp sa di m chanpyon. Menm pèp sa ki di w chanpyon, Shabba l di Rutshelle chanpyon festival la. Kote l? Kote l? Se Dave l ap travay, Dave l ap travay, mesye. Dave la gentan met Shabba wi la. Guys, mete Shabba sou liy nan. Timoun, men Shabba soti pou l vin pran chanpyon an nan men m wi. Ok. Ok. Wi, Shabba. Shabibi. Ti mèt, ti mèt, mete Shabba. Nou pa mete l sou Non, mwen sot ap mete l wi, Dave. Non, non, mwen kontinye avè l. Mèt kontinye avè l? Ou pa ka mete l? Eben, eben, m mete w kap, m mete w kap. Shabba vin anba live mwen an ben. Ok. Ban m wè si m ka gentan jwenn Shabibi. Ok. Paske koze chanpyon, moun pa jwe a sa. Sezi wi, men Shabba rele nan emisyon pou l di ke se pèp la ki di l chanpyon. Mwen menm pèp la di mwen chanpyon. Kòman w rele Shabba? Kòman w rele Shabba, kaptenn? Shabba, Shabba l ap sonnen. M reponn ou, kaptenn. M reponn ou, m reponn ou. Ok, ok. Wi, wi, Shabba, wi, Shabba. Shabba, sa w di Shabba? M pa wè Shabba non. M salye nou. Non, m pa live, m pa live. Li pa live, se sou telefòn li. Sou telefòn li. Ok, ok. W ap pase trè klè la. M pase byen? Byen, trè byen. N ap tande w la, n ap tande w. M salye tout moun. Rutshelle, m salye w cheri. M salye w tou, Bibi. Bon travay w ap fè. Mèsi cheri. Ou te byen pase nan festival la, m gade prestasyon lan, bèl bagay. Men gon bagay yo rele w raboure. Gen twa chanpyon. Tande yo di m, yo di m, yo byen, yo di l wi, yo di se ekip Gabel, Rutshelle Guillaume ki pi byen pase nan festival la. E sa m di tout moun di. Wi, men mwen menm, mwen menm, fanatik mwen yo di mwen chanpyon festival la. Non, se nòmal fanatik ou yo renmen w, y ap toujou di w chanpyon festival la. Non, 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 atansyon, atansyon, atansyon. Bibi, si m te mal pase, yo t ap just di konsa, ah, Rutshelle pase nan festival la, m konnen yo. Lè m fè yon bagay ki pa, ki pa. Non, non, ou byen pase, m gade w. Byen pase, byen pase. Bèl show, bèl bagay. Men m di w gon bagay yo rele w animasyon agresif. Wi, men se sa, men, non, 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 Shabibi, men se sa, se sa nou abitye fè nan festival. N ale nou fè tout moun leve de men anlè. Mwen m pa t vin fè moun leve de men anlè, m fè moun vin tande, gade, chante san m pa mande yo fè anyen. Non, moun yo chante twò e zefele, zefele, tout moun ap chante tankou moun ki anndan legliz wi, Rutshelle. E mwen menm, e mwen menm Shabibi. Non, m konnen cheri, nou gen hit, nou tout gen hit, n ap fè lòbèy nou. Eben, 3 chanpyon, ekip, e Gabel, e Rutshelle Guillaume. Men, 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 men fanatik yo ap di la Rutshelle chanpyon festival la kareman epi men Shabibi di m pa chanpyon wi. Ou t, at least ou ta di nou tou lè 2 chanpyon. Se bagay si e te lontan w kriye wi. E pa, si e bagay lontan m di kriye epi lè yo mande m sa m gen m di kite m kriye wi. M pa wè lè yo di Shabba di l chanpyon, paske se pa mwen ki di m chanpyon, pèp la te ban m chanpyon. Pèp la ban m chanpyon tou. Yo bay Gabel chanpyon. Wa wa. Pèp la ban m chanpyon, li bay Shabba chanpyon. Li ba w chanpyon, li ban m chanpyon tou. Nou chak gen koup nou cheri, nou ap fè koze. Antouka Shabibi, m te kontan wè, gade Shabibi m pap baw manti, lèm wè sa aprè ekip m pral jwe m tranble, m te, m rete m di guys m gen pipi, yo di non ou pa ka, m di wè sim pa pipi map tonbe, paske fòm al pipi paske pou sa m wè ekip sot fè la, m oblije al pipi, se kouri avèm pou mennen m al pipi, lèm tounen m di wouch Jezi, lè manadjè m ap pale avèm m di m paka tande anyen, m paka tande anyen, tèlman ekip fin byen pase devan, ekip tèlman fin chofe, non. Ou te byen pase paske m gade prestasyon w lan, se lè w fin jwe m ale, so ou te byen pase, Gabel te fè yon bèl prestasyon tou, so m pap baw manti, e bon lè w gen mizik kòmsi ki mache, moun yo konnen l, e ti Non men m pa panse ke se sa sèlman li ye. M pa panse festival se mizik ki mache moun konnen l. Festival se preparasyon psikolojik la li ye. Apre sa, gen leve de men anlè a ke mwen menm mwen pa fè leve de men anlè a. M panse ke se la ke m ba w kredi an paske ou menm ou vini avèk tout chalè w fè moun yo leve de men anlè ki se pwen fò w. Mwen menm mwen fè moun yo vini pou yo gade yon bèl fanm k ap jwe, k ap byen jwe, byen chante e byen danse devan an san ke m pa di tout moun leve de men anlè. Non, nan moman an, pa gen pawòl anpil pou Rutshelle Guillaume. Sa pa gen pawòl anpil, ou se yon atis kòmsi ki sòti mach pa mach, ou mete tèt ou kote ou ye an, e mwen menm m fyè de ou, paske Rutshelle ki potko Rutshelle sa, mwen menm m te konnen l. So, m byen avè w lontan, e sa vle di mwen menm lè m wè w ap fè lòbèy sa yo, se yon fyète ou ye, se yon fyète pou mwen. So, e mwen menm m di w kenbe la, kenbe rèd pa moli, paske li bon pou biznis lan, se pa just djaz yo, òkès yo sèlman k ap fè lòbèy, so anpil atis solo ap fè afè pa yo. Ou menm ou kenbe flanbo an, e flanbo an, flanbo an lontan, e ou still pa, e toutan kòmsi, nan moman kòmsi pou ta bese an, se lè sa w ap monte pi wo, w ap fè kontak avèk lòt atis etranje, w ap fè featuring, w ap fè lòt bagay, so sa yo trè bon. E pou mizik ayisyèn nan mwen menm m di w kenbe la. Thank you chéri. E m fyè de ou. Mèsi chéri. Mèsi anpil chéri. Kèt, wè. Antouka, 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 Bibi, Bibi m pa ka tann pou m kwaze a ekip ankò non lòt festival. Wi, non, pa okipe w, nou pa nan konpa festival, nou pa fè lòbèy, nou Non, m pa nan konpa festival. Ou pa nan konpa festival, ou pa nan festival 3 jiyè k ap fèt Mia e Delray Beach an. Ou konnen se chanpyon dè chanpyon. Kote pou m ale a, m pa pral la non, e nan ekip la m ap vini. Ekip la ou ale. Bon, ban m di w, ban m di w, e djaz la e djaz Rutshelle li ye, paske lè n t ap fè grann premyè nou, se avèk Rutshelle. Avè m nou te fè l. Kreyòl la nou te fè l. Wi, wi. El Rancho, yeah. E sa se.